Lajan bon sèvis m ba w jodi a, cheri. Ou rele sa bon sèvis? Oh. M ap ba w 50 000 pesos sa pou achte sa w bezwen. Mèsi mon amour. Waw. Pwoblèm mwen pa pwoblèm pa w. Chak moun nan lavi a gon pwoblèm diferan. Men mwen ala m pa bay anyen vre. Depi avan yo pa wè moun li kwè mwen kanpe konsa ou pa nan anbrase m menm anyen menm. Ou konnen love lan e pou ou l ye cheri. Nan pa ale sa kot paz. Paz pa la non. E wè map kite misyon nan menw pou li. Dil konsa, mwa ka la prèske rive. Johnny, non ou pap ka rezoud pwoblèm mwen an. Epi tou mawozo ap banm kòb, ou konnen fò m jere w. Franchman, Johnny, si m te panse e sa w te rele m pou w te di m, m pa t ap janm vin kote w. Gwo kon. Gad jan Barbie ap banm love mesye. Kiyès ki di l mwen renmen l tout bon? Manzè ka pa renmen gason wi, ou konn sa? Pwoblèm nan e gason m pa renmen, san m pa mache pou gason. L pap janm reyisi. Epi sa k pi rèd la m pral manje kòb Jojo rèd. Chak kòb mwen pran nan men l, m ap achte yon bagay pou mari m, pou m fè mari m byen fou. Kounya la, Jojo ta wè yon bèl grenn fanm tankou m, yon fanm tankou m, Jojo te ka posede m. Jojo pa ka posede yon grenn fanm kon m. Waw dat map tann jenòm sa la janm anvi wèl epa l pa janm parèt tèt chaje map manje toujou map wè sil pap parèt. Salut. Salut. Anfòm? Anfòm. Chita. Pa met anpil non. Kisa k pase? Ay, ou kontan m kontan rejwenn ou ankò jodi an. Paske m raple m te wè w ansanm avèk yon jenòm ki rele Johnny, oubyen m twonpe m? Wi. E an pasan, mwen se Jenica. Jojo Positif. Ok, anchante Jojo. Mèsi. M deja di w sa deja, m di w m p ap ka ret anpil. Men, si m kontan wè w, m panse w te ka kontan wè m. Mesye, e pa m ap tann medam yo, pa medam yo pa vini. Ni Stina pa vini, ni Sasou pa vini. Sa k pase menm? Sa k fè yo pran tan konsa? Ban m eseye rele Sasou pou m wè. Ou pa bezwen rele m sista, menm sa k gen la? Oh, sa k gen la menm madanm? Avan menm poze, avanse ban m chita. Kot Tina? M pa konn nan, m gade m pa wè Tina, m pa konn sa k pase, m panse w pa t ap vini tou. Kòman m pa t ap vini an? Bon, w konnen la pou n kwaze, ebyen eseye rele l pou wè. Non, m pa janm pa kontan wè l. M pa panse kwè se te poutèt ou te wè m ap pale avèk Johnny. E alò? Ou vrèman twonpe de sa paske m pa ka fistre poutèt mwen t ap pale avèk Johnny paske deja Johnny se gentan se kolonn mwen e answit Ou pa konn si m pa gen may mennaj mwen deja? Mennaj? Ou panse sa ka enpeche m renmen w? Ok. Sa pa ka enpeche w renmen m, men vrèman, ki pwen esansyèl ki mennen m vin la? Poukisa w rele m vin la? Ok. Depi premye fwa m t ap pale ansanm avèk Johnny an, e je m te tonbe sou ou, epi tou kè m te bat depi premye jou nou te. Serye? Wi. Se pa manti w fè? Non. Paske m renmen w, m vle posede w. Enben pitit eseye rele l pou wè. Ban m eseye rele l mwen. Men mwen m ap rele Gina, telefòn nan pa menm sone. Men ni men l ban m apèl tèmine, m pa konn sa k pase. Telefòn li genlè dichaj tou, m pa konnen. Enben kòm Gina pa la n ap anvwaye yon devwa paske a nou 3 nou te bezwen pale. Enben ann ale madanm, ann al pi ba, nou pral gade bagay pi ba. Pa panse w wè m ap pale avèk Johnny epi tou pou panse li ka posede m. So, bon m di w. M pa gen pwoblèm a sa w di a. Men pa met nan tèt ou piske ou fè m envitasyon an m vini, pou w konnen se dèyè fanm m vini. Paske sa souvan fèt, yon moun gen dwa fè moun, kèlkeswa yon moun envitasyon. Ou jis fè moun nan plezi w vini, men pa met nan tèt ou dèyè fanm m vini. E answit, mwen gen moun mwen m renmen deja. Men kijan w panse ke yon moun renmen w epi tou ou ap jwe ak santiman? M pap jwe ak santiman non. Johnny gentan renmen w deja. Mwen a Johnny kwè de frè nou ye. Men non, m pa renmen l. Se ou m renmen. Pa renmen l. Kisa k atire w nan mwen? Kè m ki bat pou ou, se pa se ou m chwazi m renmen. Men bon m di w. Èske se paske ou wè bouch mwen gwo, nen m gwo, èske se sa yo k atire w ki fè w renmen m? Men non! Sa ka rive santiman m mache pou ou e sa w di an tout sa ladan paske depi m renmen w tout bagay nan kò w m ka renmen l. Ok. Ou pa panse sa? An pasan, n ap pale vrèman men m ap manje, m ap ofri w, ou p ap manje? Pardon. Fèt ou konnen, so, moun lakay m gentan prepare manje m nan. M pa gen rezon pou m ap fè w wont? Non, e pa fè wont. M jis pa fè moun konfyans avèk vant mwen, sitou fanm. Men se pa mwen, paske renmen m renmen w. Renmen an ka mennen malè tou. Wi tou m pa panse a sa. Ok, bon. Deja m te gentan di w, mwen gen dwa travay men mwen pa vle. M te jis vle reponn avèk envitasyon w lan, m pa t di w m te fè w. E Jojo Pozitif toujou la pou nenpòt moun. M panse m ale. Yon lòt fwa ankò. Ok, m espere w ankò e pa m swete w toujou panse avè m ok. Panse avè w? Non, m ka panse avè w. Paske m renmen w. Ok, kontinye renmen. Dakò. Ok, sa m ka fè? M fè l. Ase kote w te vini pou m te fè l. Bye. Mesye ou wè lanmou sa? Ou renmen moun nan li pa renmen w. Ke lanati travay. Paske m renmen l, m panse yon jou l ap nan de pla men m kanmenm. An dat map di ti nèg sa malbourik sa toujou ret avèm nan fò pase mizè. On vye nèg, on vye nèg tou blou. Non rete avèk nèg sa pou fò pase mizè. Wè bonm di w bagay, wè bonm di w bagay. Wè pou m vin lakay ou, pou m vin lakay ou. Sof ke m konnen w ki ta malbourik sa. Malbourik sa. Men toutotan w avèk malbourik sa, m pap bezwen konn kote w rete. Wè m di w sa deja, wè m di w sa deja. Di w sa ankò. Oh, frè, frè. Mesye oo. Travay sa pa bay kadètan menm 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 pou mwen non. Wa, e renmen Kadè pa renmen m wi se ki fè l pa fè tan pou mwen. Poutèt yo toujou di w sa, ou mèt wè moun nan ap travay, l ap travay, depi w wè l gen madanm li, li renmen l, l ap fè tan pou li. Se renmen Kadè pa renmen m ki fè Kadè pa janm gen tan pou mwen, l pran pòz se travay la ki pa ba l tan, ki fè l pa gen tan pou mwen. Epi tou gade Jojo ap koze ansanm avè m. Wè li wè bagay la? Mari m lakay mwen pa. Mari m lakay mwen pa ban m valè, li pa fè tan pou mwen. Epi tou, gade Jojo ap kouri ansanm avè m. Jojo. Ki Jojo? Jojo, wi. Jojo p ap fon mòt. Mwen renmen Kadè mwen, mwen renmen. Tout fanmi m mèt imilye m, mèt pale, yo fin kòmanse pa la. Paske mwen renmen Kadè mwen, mwen mari mwen, mwen, a mari m ap rete. Si m te koute yo depi lè yo t ap koze, depi lè Kadè t ap koze ansanm avè m, mwen pa t ap vin ansanm avèk Kadè, mwen renmen nèg mwen. Oh oh. Kadè mèt fè m tounen esklav.